Baby. Sa genyen? Kouman w ye chérie? M la wi. Anfòm? Bebe, fatig, fatig ap kraze m. Chérie, e pa m te vin la m pa wè w. Men chérie, m ap pale avè w nan telefòn. Talè. Talè w vin la w pa wè m. Wi chérie, pandan m ap sot travay la, m wè Cheriza chita sou mach lan, epi lè m mande l pou ou, li pa menm ka byen di m kote w te ye menm. Sa k pase? Kote w te ye chérie? An kounya si m ap soti tou, fòk mwen di w kote m ale? E papa m ou ye? Wi baby, fòk ou di m sa, but m se mari w, ou sipoze di m kote w prale. Menm jan Ebyen papa m ou ye? Menm jan mwen menm depi ke m ap soti, m toujou di w sa, but fòk ou di m. E papa m ou ye? E pa sa baby, e pa sa, si m se mari w, fòk ou alèz avè m, ou te ka rele m ou di cheri e m ap sòti wi, pou lè m vin la pou m pa t nan trakase, ou konprann. M pa t konnen sa non, m pa t konnen si m ap sòti la fò m te di w kote m ale non mwen. Epi sa m gen m pral di w kote m ale a, m sòti m sòti m vini e pa m la. Chérie? Baby! Sa k pase la? Chérie! A pa pa reponn non. Ah! Jodi mèkredi. Bon, kòman fè madanm mwen leve l pral nan jèn li pa di m sa? E maten m gentan leve bonè m sot fè yon ti spò la, men kounye a m vin la m panse madanm mwen la e pou sa m pa al travay jodi a. E pou m wè kòman ke nou kapab pran yon ti plezi lakay la man, madanm nan gentan leve l pati man. Kèt man, bagay sa e pwoblèm l ap ban mwen man, m pa kapab a fi sa man. Ah, m pa t marye a yon ti granmoun man, men tout bagay sa se yon pwoblèm, yon kesyon de levanjil tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan nan tèt mwen man. Kèt! Bagay la kòmanse fè m tris man, m kòmanse m santi m vrèman gen pwoblèm man. E lè m te konn fè ti vakabon man, m pa t konsa man, m pa t konsa man. Depi lè m fin pran madanm mwen man, m panse lavi ap chanje pou mwen epi bagay yo toujou rete pi mal. Oh non mesye. Bon, èske l pa la? M pa wè sa m pral fè la non, m pa ka ret la pou kò m. E se li menm ki pou te fè manje ban m manje la, bon men malerezman l leve l pati, jounen l pral fè deyò la. Èske mwen m ka vin chita fè zonbi kay? Bagay sa kòmanse vrèman ban m pwoblèm wi. Ok, m gen yon lòt panse. M al kay zanmi m devan la. So, m ap fè jounen an devan, m a wè kòman sa ye. Sa dwe chanje. Fò m chanje. M pa ka pati a sa ankò. Fò m chanje. Oh, Cheriza, ou ki vin atè a pou mwen? Ah wi. Mezanmi, m fè sanble wi Cheriza. Ou mèt bwè tout epi demen maten w ap leve gaya pou ka al travay. Ok Cheriza, mèsi Cheriza. Bwè tout wi mesye Kado. Wi, wi. Dakò. M anndan an. Si w bezwen bagay wa rele m. Dakò. Wa rele m si w bezwen. Ok, ok. Dakò. Mesye oh. Poukisa madanm mwen pa t konsa? Mwen gade m wè dènye jou yo la, Zazou pa pran swen m menm. Chak lè m ap pale avè l, se egoyis, se rele l ap rele sou mwen. Pandan se tan lontan li pa t konsa. Gade kòman Cheriza byen saj ansanm avè m. Pandan se tan, la aprè m rekonèt li. Hein? Franchman, m pa konn sa k pase Zazou. Fò m konnen sa k pase l. Fò m konnen sa k pase l. Antouka, m ap swiv. M anpil.